manifestasyon menm, m poko janm al nan manifestasyon menm non. M pa wè w non. Lundi 15 janvye 2024. Peyi a leve konsa. Jan w ap gade l la, konsa peyi a leve. N ap vire tounen pou montre w kòman lari a ye. Paske gen anpil bagay ki anonse, manifestasyon ki anonse, barikad anflame ki anonse pou jodi a. Ebyen, jiska prezan, jan w wè lari a ye la, jan w ap gade l la, se konsa lari a ye. Sa a se figi lari a, sa se sa w ap gade la. N ap montre w sa nou wè a, n ap montre w kòman nou wè l la. Jan w wè l la tou, se konsa nou menm nou wè l. Nou leve bonè, nou dòmi ta pou n ba w tout sa k ap pase nan peyi a. Enfòmasyon, se jounalis ki bay sa. Ou ka toujou fè tèt ou pase pou jounalis, men ou pa jounalis. Ou pa enfòmatè. Ou pa genyen yon rezo ki fyab. Men nou menm, nan Gade Sa TV, nou se rezo ki fyab la. Ale, travèse, travèse. Pa gen kanpe. N ap chèche, n ap bay nouvèl. Nouvèl ki pa ret ak nouvèl. Nouvèl pèp la bezwen wè. Pèp la bezwen wè jan lari a ye. Nou menm, n ap fè l. Pa mache dèyè machin, pa mache dèyè machin. File, file. Figi lari a jan l ye a. Kap Ayisyen, dezyèm vil peyi a. Èske vil la cho? Èske gen barikad? Èske gen boutèy k ap voye? Men lari a, men figi lari a. Jan w ap gade l la a, se konsa l ye. Jan w ap gade l la a, se konsa l ye. Èske gen barikad anflame? Èske gen wòch k ap voye? Èske gen boutèy k ap tire? Èske gen bal k ap chante? Ebyen, sa w ap gade la a, se figi lari a. Figi lari a, jan l ye a. Sou pi gwo rezo televizyon online peyi a. Nou pap kanpe. Menm si gen presyon, menm si gen pale anpil, men fòk nou bay enfòmasyon an jan l ye a. Fòk nou montre peyi a, paske se konsa moun yo kapab rasire èske yo dwe soti. Epi ou menm ki nan dyaspora a, se konsa tou w ap ka konnen kòman lari a leve, kòman peyi a ye, figi lari a jan l ye a. Kap Ayisyen, dezyèm vil de la Repiblik Dayiti, lendi 15 janvye 2024. Jan w ap gade la, se konsa Okap Ayisyen leve. On nèg travèse devan m wi. E pa non, nèg ap travèse devan lòt la, gen nèg gen la. Taksi, kamyonèt, motosiklèt, moto 3 wou, timoun ki kanpe k pral lekòl, moun ki leve bonè ki pral nan travay, moun ki pral nan mache, moun k ap vake nan aktivite yo, sa w ap gade la, se lari a. Figi lari a, jan l ye a, kòman Okap leve? Depi nou nan vil, n ap ba w kòman l leve. Dezòmè, depi nou kèlkeswa kote a, N ap ba w kòman l leve. N ap montre w kòman li leve. Fò w gen enfòmasyon kòman l leve. Fò w klè pou konnen kòman li leve. Kòman Okap leve? Sa w ap gade la, se konsa l ye. Sa se figi lari a. Nou se Gade Sa TV. Pandan w ap gade nou an, pa bliye, pa bliye, pa bliye, kite yon like pou nou, kite. Yon ti kòmantè, epi si w poko abòne chanèl la, abòne l tou. Yon fason pou w kapab toujou enfòme de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Nou gen jounal la ki pase sou televizyon an chak semèn. Depi lendi, jounal la lage. N ap vire, n ap tounen lari a. N ap vire lari a an won. N ap vire l tounen l. Fò nou wè kòman l leve. Kòman vil Kap Ayisyen leve. Se jan w ap gade l la konsa l leve. Bonè bonè. Chak jou nou nan lari a. N ap montre w lari a. Abòne nou pou konnen kòman vil yo leve, kòman peyi Dayiti leve. Lari a cho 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 cho. Lari a cho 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 cho. Kamyonèt, taksi moto, taksi moto 3 wou, taksi moto 2 wou, machin prive, gwo machin, machin transpò prive, machin transpò piblik, machin k ap fè livrezon. Lari a cho! Lari a cho l cho l cho! Moun k ap prale nan travay, timoun ki pral lekòl, moun k ap fè spò. Ah, lari a an mouvman. Lari Okap an mouvman. Vil sa se yon vil komèsyal. Depi l 6 è, tout aktivite louvri. Abòne nou pou wè kòman vil yo leve. Pou konnen kòman vil yo leve. Nouvèl nan bon ti mamit. Enfòmasyon nan bon kaderik. Se Gade Sa TV ki pote sa pou ou. Abòne, kèlkeswa kote ou ye. Nou la pou n ba w sèvis la. W ap gade l nan telefòn ou, w ap gade l nan televizyon lakay ou, w ap gade l nan tablèt ou. Eben nou se Gade Sa TV. Abòne nou, pataje pòs nou yo, kite yon kòmantè pou nou, mete yon ti like si w renmen travay n ap fè a. Yon fason pou ou menm ki pa la, pou yo pa ba w fo enfòmasyon, pou se pa sa ki pa fèt yo di w ki fèt, sa w p ap janm wè epi yo di w se li. Se pa di pou yo di w, se wè pou yo ba w wè. Men li, men ki jan l ye, figi lari a, jan l ye, jan l ye a. Vil Kap-Ayisyen, lendi 15 janvye 2024. Lari a cho l cho l cho l cho. Lari a an mouvman ak moto taksi, kamyonèt, machin prive, moun k ap monte desann, ale vakye nan aktivite yo, timoun ki pral lekòl. Sa w ap gade la, se figi lari a. E se jan l ye a nou ba ou l. Nou pa retire yon yota nan imaj la. tout jounalis kapab korepere avèk lòt jounalis. Men, pa vòlè, pa pran sa k pa pou ou. Sinon, n ap ba ou copyright. Madam Delène Michel. Madam Delène Michel se gwo sponsò ribrik sa ki rele Figi Lari a jan l ye a. Madam Delène Michel. Gwo sponsò Figi Lari a. Ki pral fè gwo bagay pou platfòm nan. Chèn televizyon online la pral kòmanse difize gwo koze. Rete la, ret branche, n ap vini. Travay la pral vin pi laj. Gwo ribrik sa, se madam Delène Michel ki pote l pou ou. Gwo ribrik sa, se madam Delène Michel ki sponsò li. Figi lari a jan l ye a, Kap Ayisyen, lendi 15 janvye 2024. Sa w ap gade la, sa w wè a, se sa l ye menm. Sa w ap gade a, sa w wè a, se sa l ye menm. Èske Kap Ayisyen gen manifestasyon? Sa w ap gade la, se sa l ye. Èske w wè Kap Ayisyen gen kawotchou k ap boule? Sa w ap gade a, se sa l ye. Èske w wè gen barikad? Sa w ap gade a, se sa l ye. Èske lapolis nan lari? Sa w ap gade a, se sa l ye. Èske pèp la ap vake nan aktivite l? Sa w ap gade a, se sa l ye. Se sa k fè nou rele chèn televizyon sa, Gade Sa TV. Se sa w ap gade a, se li l ye. Paske jan l ye a, se konsa nou ba w li. Figi lari a, jan l ye a. Lari Okap. Kòman Okap leve? Gwo ribrik sa a se madam Delène Michel ki pote l pou ou. Sponsò ofisyèl Figi lari a jan l ye a. Tout kote, tout lè, tout tan, menm lè, menm moman. Sa w ap gade la a, se figi lari a. Figi lari a jan l ye a. Okap Ayisyen. Nou pa ba w sa nou pa wè. Nou pa fè sa ki pa verite. Se sa w ap gade a, se li nou ba w. Jan l ye a, konsa nou ba ou li. N ap fè travay pèp la. Ou menm ki aleksteryè peyi a. Viv li avèk nou jan w wè l la. Figi lari a jan l ye a. Gwo ribrik sa a, se madam Delène Michel ki pote l pou ou. Sponsò ofisyèl Figi lari a jan l ye a. N ap vire vil la pou n gen kontwòl la. Ki lè w gen kontwòl la? Se lè w bay pèp la enfòmasyon an jan l ye a. Figi lari a jan l ye a. Kap Ayisyen, lendi 15 janvye 2024. Kòman Okap leve? Sa w gade la, se konsa vil la leve. Pa gen di m di nan bay enfòmasyon. Ou gen bon enfòmasyon, ou bay vrè enfòmasyon. Ou di pèp la pou l gade l. Ou pa ka di pèp la gade sa ki pa verite. Ou pa ka mande pèp la pou yo gade sa ki pa bon. Ou pa ka di pèp la pou yo gade sa ki pa vrè. Men nou menm, nou ba w vrè enfòmasyon an. Jan l ye a. Lapolis nan lari. Pèp la nan lari. Kanpe devan enstitisyon bankè yo. Lè w ap fè pèp la wè peyi a, kòman l ap fonksyone, se kote ki prensipal yo, pwen kilminan yo, ou oblije montre l. Paske, tou senpleman, gen kote ki p ap janm gen pwoblèm si gen aktivite. Figi lari a jan l ye a. Vil Kap Ayisyen, dezyèm vil de la Repiblik Dayiti, lendi 15 janvye 2024. Kijan Okap Ayisyen leve? Jan w ap gade l la, se konsa Okap Ayisyen leve. Gwo ribrik sa a, se Madam Belène Michel ki pote l pou ou. Se sponsò nou, sponsò ofisyèl Figi lari a jan l ye a, sou Gade Sa TV. Devan lekòl yo, timoun yo kanpe, paran yo vin mennen pitit yo lekòl. Èske se tout lekòl k ap fonksyone? Gade pou w wè ak zye w, konstate l ou menm pou w wè kijan sa ye. Ri 24 toujou gen anpil dlo jiska prezan. Yo pa retire li. Tout moun anvi gade, tout moun gen zye, tout moun ta renmen wè. Ebyen, me Gade Sa TV. Gade l jan l ye a. Wè l jan l ye a. Figi lari a jan l ye a. Kòman Okap leve? A ba li. Si yo di w gen barikad, gade l. Si yo di w gen kawotchou k ap boule, gade l. Si yo di w gen fatra nan lari, gade l. Si yo di w gen manifestasyon, gade l. Si yo di w elèv nan lari, gade l. Si yo di w vil la p ap fonksyone oubyen l ap fonksyone, gade l. Gade l jan l ye a. Gade l jan l ye a. San manti ak tout verite. San manti ak tout verite. Verite san wete, san mete. Figi lari a, jan l ye a. Gwo ribrik sa a, se madam Delène Michel ki pote l pou ou. Nou nan tout peyi a. Depi se kote k gen enfòmasyon, nou la. Pòtoprens se nou. Okap Ayisyen se nou. Wanament se nou pi rèd. Jakmèl se pa pale. Okay, Jeremi, Miragwàn se nou. Fò Libète, Pòdepè, Gonayiv, Senmak, se nou pi rèd. Nou se Gade Sa TV. Nou bay enfòmasyon. Nou pa fè enfòmasyon. Nou di sa nou wè, jan nou wè l, fason nou wè l. Nou pa fè montaj pou n vin ba w manti. Nou pa rete nan dyaspora plede ba w manti. Men nou vin ba w enfòmasyon an jan li ye a. 100 wete, 100 mete. Sa w ap gade la, se figi lari a. Kap Ayisyen. Figi lari a. Kap Ayisyen. Jan l ye a. Jan vil la leve a. Konsa menm. 100 wete, 100 mete. Sa w wè a, se sa l ye. Sa w wè a, se sa l ye. Li pa ni plis, ni mwens. Lapolis nan lari, elèv nan lari, moun k ap pral travay nan lari, machin, moto, moto 3 wou, moto 2 wou, aktivite. Vil la cho, l cho, l cho, l cho. Vil la an mouvman. Depi l 6 è di maten, vil Okap an mouvman. Se sa m wè a, se li m di, sa m wè a, se li m ba w. Figi lari a, jan l ye a. Gwo ribrik sa a, se madam Delène Michel ki pote l pou ou. Nou te sou lèt A. Nou soti Madlin, nou pase ba Avyasyon, nou fè Fò Sen Michèl, nou tonbe lòt bò pon, nou rantre lavil, nou vire ri 24, nou vire lèt L la, kounye a, la se lèt L. Wout sa li bay dirèkteman ale Lenbe, Plèn di Nò. Li mennen lakilti nò. Sa se lèt L nan Kap Ayisyen. Jiska prezan, Kap Ayisyen kalm. Kap Ayisyen an aktivite. Sa se bouch mache Kap Ayisyen. Ou wè koze? Sa w ap gade la, se figi lari a. E se nou menm ki gen eksklizivite a. Se nou menm ki number one nan. Ou gen rezon pou branche nou, ou gen rezon pou abòne nou. Si nou di w abòne, se paske nou pa ba w manti. Si nou di w abòne, se paske nou ba w verite. Si nou di w abòne, se paske nou montre w lari a jan l ye a. Si yo di w gen barikad, si yo di w gen kawotchou k ap boule, si yo di w gen boutèy k ap voye, men verite a devan w. Ou nan verite a. Ou nan verite a. Men imaj la devan w. Jan l ap pase a. Jan l ap vire a. Abòne l konsa. Figi lari a jan l ye a. Gade sa TV. Number one nan. Pa kite videyo sa san w pa abòne. Pa fin gade videyo sa san w pa abòne. Okap Ayisyen cho l cho l cho l cho. Aktivite. Jouk dènye gout enfòmasyon an fini, fò n ba w li. Pou w ka bwè l ansanm avèk nou. Pou w ka gen nouvèl yo jan yo ye a. Nan zafè nouvèl, pa gen bay manti. Se sa moun nan wè a pou l kwè. Sa w ap gade la, se figi lari a. Jan l ye a. Lòt bò pon. Kap Ayisyen. Ah, nan ri 0 L, gon fatra anraje. Li bloke machin, li bloke moto, li bloke moun a pye. Moun yo vide depi se bagay ladan. Ah, li rèd. Li rèd. Li rèd. Nan ri 0 L, gon fatra anraje. Ale nèg. Ale o fatra. Fatra sa pa piti ditou. Fatra a bloke lari a. Machin pa ka travèse. Moto pa ka travèse. Mezanmi! E pa ti fatra. Figi lari a papa. Figi lari a papa. Figi lari a. Jan w wè l la. Gade sa TV l ye papa. Abòne nou papa. Abòne nou tonton. Abòne nou granmoun. Pa vòlò imaj sa. Sinon w ap pran copyright. Nou pa ka fè anyen pou ou. Nou pa voye w vòlò. Sepandan, si w mande nou imaj la, n ap ba ou li alèz. Paske se ekip nou ye, se zanmi nou ye, se menm travay n ap fè. Figi lari a, jan li ye a. Nou Site Lèsko la a. Nou Site Lèsko jiskaprezan. Jiskaprezan, sa w ap gade la, se sa l ye. Li pa plis. Fè sa, fè soti, souple. Ale, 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 ale. Nou Site Lèsko la. Sa w ap gade a, se sa l ye. Devan lekòl nasyonal Jan 23, gen yon gwo fatra. Yon gwo fatra. Devan lekòl nasyonal Jan 23. Sa w ap gade la, se sa l ye menm. Site Lèsko, Kap Ayisyen, lendi 15 janvye 2024. Figi lari a, jan l ye a. Ti machann yo deja enstale yo. Sa w ap gade a, se sa l ye menm. Sa se figi lari a, jan l ye a. Abòne nou. Pa kite videyo sa san w pa abòne. Paske se nou ki ba w kòman lari a ye. Se nou ki ba w kòman vil yo leve. Nou Pòtoprens, nou Okap, nou Jakmèl, nou Senmak, nou Gonayiv, nou Wanament, nou Twou di Nò, nou Lenbe, nou Ba Lenbe, nou Fò Libète, nou Wanament, nou Jakmèl, nou Senmak. Nou Gonayiv, nou Miragwàn, nou Jeremi, nou Okay. Depi se kote k gen enfòmasyon, nou menm nou la. Kòman aktivite yo ye nan vil Okap Ayisyen? Se sa w ap gade la a, se sa l ye. Ti moto 3 wout, moto 2 wou, kamyonèt, machin prive, moun k ap pral travay, timoun ki pral lekòl, se sa m ap wè la a. A, nou prèske rive Baryè Boutèy. Nou prèske rive Baryè Boutèy. Pou n ba w figi lari a jan li ye a. Pa gen di m di nan enfòmasyon. Se sa w wè a, se li w bay. Se sa w wè a, se li w di. Pa gen di m di. Enfòmasyon an dwe bay jan l ye a. Paske pèp la bezwen enfòmasyon an pou l konnen kòman zòn yo ye, kòman zòn yo ap fonksyone. Men se pa manti pou bay. Se fòk pèp la wè sa l ap gade a. Fò l wè l jan l ye a. Fò w bay verite a jan l ye a san wete, san mete. Figi lari a jan l ye a. Abòne l, kite yon like, kòmante l, pataje l. Gwo ribrik sa a, se Madam Delène Michel ki pote l pou ou. Vwala! Nou ba w tout enfòmasyon kòman vil la leve maten an. Ou gen kòman vil la leve? Ou gen figi lari a? Kounye a si w vle, ou ka chwazi pran lari a oubyen pa pran l. Kounye a ou ka chwazi pran manti ak verite. Wa abòne verite. Se t on plezi pou n te pote pou ou figi lari a jan l ye a. Abòne nou. Nou se Gade Sa TV, number one nan.